Dakò, dakò. Enben bebe a gentan fèt la? Oh, li gentan gen 3 mwa? Oh, ok. Enben. Di bebe a byenveni mwen. Ah wi, Lilza la, m ap salye l pou ou. M ap salye l pou ou. Dakò, pa gen pwoblèm non. Ok. Nou ap site non. Mwen nan, mwen ap site non byen fò. Ou menm depi ou tande yon moun nan telefòn yo ap site non ou, depi e moun lòt bò. Ou gentan kouri w ap di moun lòt bò, moun lòt bò. Yo site non. Mwen yo site non. Mwen Lizla, Lizla sonnen fò nan zòrèy mwen anndan an la. Ki pwoblèm ki gen la? Se pa kòb yo voye mwen? Ki pawòl kòb sa yo menm? Kòmsi depi yo site non e kòb pou yo voye pou ou? Epi moun lòt bò sa yo menm, e kòb sèlman, e kòb yo plante lòt bò a? Oh oh. Ok. Yon kouzen m di w ki gen madanm ni ki fè pitit lòt bò a wi. Kouzen w ki gen madanm li ki fè pitit? Wi. Ah, li ap prezante w bebe a? Wi, li di m konsa li gentan gen 3 mwa. Bebe a wi? Wi. Oh, yon big baby wi. Li gentan gen 3 mwa. Wi, yon gason. Kijan l rele? Jacob. Jacob bebe a rele? Wi. Li ap wè kon ti lajan li gen 3 mwa rele Jacob. Oh, men Liza moun nan granmoun li bay pitit li non li vle. Oh oh, kòman sa? Wè moun nan pa eklere. Oh oh. Valè bèl ti non ki gen Etazini. Etazini chaje bèl ti non. Gen Brian, gen Michael, gen Jayden. Hein? Gen Taylor. Mwen konn ti moun rele Jacob, yon ti moun 3 mwa mwen rele. Non sa twò lou pou li. Mwen chanje non. Ou pa tann lè wap fè pitit paw la Etazini wal bay non ou vle moun nan granmoun li bay pitit li non l vle Liza oh oh li mèt chanje non an. Jacob, yon ti moun. Sa pitit ou? Jacob, li lou. Jacob, Jacob, li lou, lou, lou. Kòm moun nan granmoun li fè sa l vle. Bon moun te fò te wè sa tou. Moun nan granmoun li bay pitit li non l vle. Ou pa gen sa pou di? Oh oh. Li rele Jean Bernard tou. Jocelyn. Sa degaje yo. M pa la, m pran lari. Talè pitit. Telefòn sa kap banm pwoblèm la wi. Sa l gen la? Lajounen la m ka wè ladann lannwit la li flou m pa konn sa l gen la m pa ka wè anyen ladann non. Sa l gen la? Poko. Leswa w ladann lajounen w pa wè? Wi, leswa m wè. Lajounen w pa wè anyen? Lajounen m pa wè anyen ladann. Ou wè bagay yo piti piti? Yo flou, m pa wè anyen menm. M al dèyè bòs bagèt pou. Al dèyè bòs bagèt sa piga w al fè moun vye bòs raketè bagay deranje telefòn mwen non. Li pap deranje l. Se sa l fè wi. Misye ranje tout aparèy elektwonik ki genyen l ranje yo. Se sa misye fè. Ou espesyalis wi. Bòs bagèt ye. M al dèyè l pou ou. Enben ok. Wi. M ap vini. Enben ok. M al la tou. Piga Liza al fè yo bagay telefòn nan pi rèd la non mezanmi. Se swa w kite kay la oubyen mwen m kite l ba ou. Ah cheri, sa Non, m pa nan cheri avè w non papa. Ou pa ka konprann mwen. Non, chak jou m pa ka nan wololo walala avè w. Ale, ale. Paske si m pou kò m m t ap regle tout afè m. Anvan w pale avè m m mete m deyò. Oh! Bon e ou k ap ban m pwoblèm nan kay la la. Mwen m te pou kò m la, m te bon mwen menm. M fè tout afè m alè atan wi mwen menm. Poko nou menm. Poko nou menm. Zòn sa, Ban m vye kay la. Nan zòn sa. Sa nou te nan zòn sa? Depi nou leve maten midi swa n ap kòdase, n ap kòdase nan zòrèy moun, nou enpeche moun dòmi. Nou vin ret la n ap kòdase. E wap vin apè nou vin pele m. Oh, Lakay ou nou ye la? M vin met lapè. Nou pa ka ansanm kraze relasyon an. Kiyès ki fou yo? Bon sak fou yo nan bagay moun la menm? Ou sou moun anpil wi men dèyè moun ap diskite afè yo lakay yo men nou sot kote w tou vin fouye zago w menn. Fouye vin fouye zago m. Konsa nou èske se sèl nou nan zòn nan la? Èske n lakay ou tou? Se lakay, èske n lakay mwen? Tout jounen se kwè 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 sou konn poul k ap kouve ze. E kwè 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 kwè. Mwen m di w sa. Ou di m kisa? Ban m kay la. Zla. Pawòl pa pou w, ban m fouye. Pawòl pa mwen? Ou wont la, ou mete m. Pawòl pa mwen yo mete m. Eben e menm avè w li ye. Pawòl pa mwen yo mete m. E menm avè w li ye. Esplike m sa ki la. Depi maten m ap lave Zla. Li di m konsa pou m al kuit bannann pou li avèk poul peyi. E m pa santi kò m. Ou malerèz pa k ap lave depi maten. Ou malerèz ap lave depi maten. Pou di l al moute chodyè l ka di w l pa kapab wi. Sa w ye la menm? Sa l di w pou l kwit pou li an? Jij ou ye? Poul peyi. Li mande w pou kwit poul peyi pou li a bannann? Wi. Ou nouris? Met koton nan zòrèy ou monchè. Mwen avè w pa gen bèl lè papa. Pa manyen m non. Ou konn mwen avè w pa gen bèl lè? Pa de pa manyen m. Poze son w. Ok. On kòb m vin de w pou n al fè la. Ann antann nou. Ann antann nou. Vwazin nan gen yon telefòn. Oh, e kòm konnen mari mwen machin li ranje. Cheri ou pa konnen bagay, mari w fè plizyè metye, gen bagay ou pa konnen cheri. Mari w machin li ranje, mari w gen dou sa? Li ranje ni isit, li ranje tout bagay. E mari w ki son on spesyalis nan po pouri wi. Il range tout. Ou pa la pou ap veye metye. Il range tout, il dérange tout. Yeah. E kòb m pot nan kay la cheri. Li pa vòlè. Li gon telefòn la. Li pa vòlè. Bat pou yo pa mare nou. Vòlè endirèkteman. Frekan, mwen avè w. Mwen avè w, mwen di m nan voksal ou. Men sa k pase. Telefòn li an ki gen li pa wè byen. Dènyèman, ou sonje n al fè yon bagay. An n ale. An n ale. Telefòn nan pa wè lajounen e li pa wè leswa l wè. N ap pran yon linèt pou li kanmenm. N ap bay, an n ale kote. An n ale, an n ale. Ey, degaje met poul la sou dife, tande, met poul la sou dife. Bòs la e kote pou mwen. De pou ou? Mwen nou tou le de, mwen nou tou le de. Met poul la sou dife, m ap vin delimen pou ou. Epi, si w vle, m fè w mete w deyò aswè a la. Plizyè fwa si w mete w deyò, mwen toujou gen bo. Plizyè fwa si w mete w deyò. Poze w. Vas-y, mi bòs la, mi bòs la. Bonswa madam. Sa e kliyan an? E kliyan an. Li gon telefòn ki, jan m te esplike w la, li gon telefòn ki lajounen li wè, leswa, non, leswa l wè. Lajounen li pa ka, li gen difikilte pou l wè lajounen. Avèg. Ki bòs, ki bòs sa menm? Kote bòs la? Vini. Madam. E pa bòs ki konn ap ranje machin deyò a la avèk ti motosiklèt atè a la? Wi, l fè tout. Madam, nou fè tout bagay madam. Wi. E machin te di m nou genyen kanpàn? On telefòn wi m di w. Se yon bòs po pouri li ye, po pouri. Madam, wè kote w wè m ye a la yon kliyan m ap veye la. Vini vit m fè travay ou a mwen pou m regle sa m gen pou m regle tande madam. E misye rele po pouri an wi. Po pouri, yon bòs po pouri li ye. Pafwa bay moun yo sèvis yo tou. Pafwa l doktè tou. Yo ka bloke yo. Pale, pale vit, pale vit, pale vit, pale vit. Mwen m di w telefòn nan. Banm kliyan pale anpil sa yo menn. Mwen menm konnen machin ou konn ranje deyò avèk ti motosiklèt, m pa t konnen w te ranje telefòn. Kounye a la, si l di w ranje telefòn la. Madam m son ranjè. M ranje tout bagay. Tout bagay nèt. Wi. E telefòn nan bòs la. Men, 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 men. Ah, si l pa vle, si l pa vle, l mèt kite l, mwen menm sa m ap fè a, vòlè, monchè. Ou mèt fè l pou mwen, fè l pou mwen. Ou mèt fè l pou mwen. E pou ou, papa? Lajounen, li wè, non, leswa l wè. Leswa l wè ladann lajounen li gen pwoblèm, li gon ti. Fè l pou ou, telefòn mwen pou mwen. Wi. Fè l pou ou. Kisa w ki pàn ou ta gen la menm? Oh. Sa w wè, sa w wè. Li gon ti pwoblèm transmisyon, madanm. Transmisyon, enben se yon machin? Li stop. Li stop. Se yon telefòn wi m ba nou ranje. Èske e bòs ou ye? M pa bòs mwen konnen machin ki gen ki pàn transmisyon? Pase, wè lè telefòn nou ba w jan de pàn sa yo? Si w pa kouri ranje l, li pral reponn nan piston an. Piston tou. Piston ap kraze. Jan nou lè konsa wi. Kòman piston, piston ladann la tou mezanmi. Madam, sa w wè m ap fè a m konnen. Ou wè m pa menm mete l sou jack menm, m nik gade l m gentan wè sa l genyen. M pa menm menyen jacke l menm. Wi. Tèt chaje. Pale, pale, pale cho, pale cho. Sa w ap fè a la m pa konnen mwen menm kòm e moun zlò ye. Degaje nou nan, degaje. Kouman w ap fè l pou li bòs la? Wi moun ou monchè. Jere l mwen ye moun mwen, jere l mwen ye. Ah, mwen wè sa w ap fè m la. Ou konnen m konn dlo deja, m fè 1000 goud avan madanm. 1000 goud? Yo fè 1000 goud avan. Madanm fè 1000 goud avan. Ou pa kouri bay li? Se lòt bon bòs anba se li. E 10 an m gen m ap fè sa m ap fè a la. Ou panse si te yon vye bòs pa t ap gentan fè arete l? Pa t ap gentan fè arete l sou katye a deja. E mèt mache a la. Men ni men 1000 goud la. M pa konn kiyès k ap pran l. M pa konn kiyès k ap pran 1000 goud la men m bay li. Ok 1000 goud. Pa men pè. Pa janm nan moun. Wi. Sèlman kilè m ap jwenn telefòn nan la? Kounya n sou. Kounya, kounya m ap vin jwenn ou la. Sama, ou di konsa, ou di konsa, ou wè lajounen, ou pa ka, ou gen wè lajounen. Ou wè leswa, ou pa wè lajounen. Wi. M pral kale 2 grenn je l ba ou. Wi. One. Talè nan pran telefòn, talè nan pran l ba ou. Ou bon bòs li ye, wi. Ap pran je l. Li pa konnen men pa m pral frape pou li la. L ap tou konnen wi. Wi. Men telefòn sa. Men telefòn nan ban m pwoblèm nan mezanmi. On lajan san redi wi. On kòb kri. Kòb kri. Se. Nou jwenn 2 konsa oubyen 3 konsa pa chak jou menn. Nou pase. Ey, ou konn sa telefòn nan genyen? Mwen desann liminozite l wi. Ebyen m pa fèk moute l la. Ou gentan moute l? Vòlò ye. Ou vòlè pase m. Ou pi vòlè. Ou vin mete m nan kou sa ou frè. Ou pi vòlè pase m. Machin konn ranje papa. Wi, m gentan moute l la pote l nan pote l ale. Gade avan yè, m ap ranje yon machin, m di bòs, m di nèg a ede bòs nou ye m fè w pase pou ou pa t fè kòb pòt ou. Aprè l te gon ti pàn, m te di l te gen pwoblèm filtè. Ou te ranje l pou li? M di mwen met filtè a pou li, ou di a e pwoblèm transmisyon l genyen. Ebyen sa k pase nou bon sou li? Wi. M ap ba w 50 dola. E mwen t al de demachè m ye. Oh oh, 50 dola, 100 dola w ap ban m papa. 100 dola m ap ba ou. Pran pòz a krèk ou baz. Vwazin nan egare. Nou bon sou li, nou bon sou li nèt. Anhan, anhan. Anben m filme nou, tande. M tande tout sa n ap pale yo la. An, lakay m ap ba nou manje, m ap ba nou bwè la. Epi lajan nou bezwen fè, sou mwen nou fè l. Li pa ba mwen non. An, enben oke. Men papa. Enhen, m tande tout sa nou pale a la. Pa okipe misye tande, m di misye non. An, m pa t ap swiv nou la. Enben oke, nou bon sou mwen, enben mwen k bon sou mwen. Misye bon sou mwen menm. Wi, nan komisarya m prale tèt dwat la. Nan komisarya m prale. M ap fè mare nou kou krab. Vòlè misye. Gang men. Pi gang. Men papa. Sa mwen, pa lage pa telefòn non papa, mwen antre avè m menm. Nan sa, nan sa nèt wi. Mele. Mele. Ban pa m nan. Y ap arete nou. Ban pa m nan zanmi. Sa pa ka peye lage nou non menm. Se kout pa ka peye lage nou. Men telefòn, ki mwen ki pran?